Ah, kounye a m ap pase avè w la, men. Ah, m la, ann ale nan. Ak gen nan kay la menm, baba. Konnen, nou la, nan m sonje. Monchè, depi maten m chita la, bòdèl. Monchè, koz kowona sa, nèg pa ka chita tèlman pre, non. Monchè, m kontan, men m wè w pa gen bèy pou met nan bouch la. Non, oh, sa pa gen, monchè. Ou pa gen kèk alkòl la, non? Non. Ya. Ou ka chita kounye a. Di m non sa k ap fèt menm. Monchè, pa gen cho non, nèg, ou konn pa gen nèg ki ka sot andedan kay papa, si w pa pase wè m la, bòdè m. Prèske m te ka di w, nou pa t ap janm wè non menm. Toutotan yo pa bay opinyon pou nou pran lari, nou pa t ap janm wè non, bòdè m. Bagay yo di menm, bagay yo di. W ap mande si bagay yo di. Bon, e, kisa w panse de maladi kowonaviris sa la menm? Monchè, kowonaviris la, jiska mentnan, jiska mentnan, pa gen moun ki ka jwenn yon vrè desizyon de li menm. Vrè desizyon an rete nan men Bondye. Sa k fè m di w sa, men, remèd, pa gen moun ki gen remèd, ki jwenn remèd pou li aktyèlman. Ankò, pa gen moun ki ka pwoche bò yon moun lè moun nan, lè yon moun, lè ou tande yon moun gen kowonaviris. Yonn ankò, tout moun bouche andedan kay. Si yon moun te nan lari, moun te nan lari, omwen ou ta gen dwa konnen kòman, kòman l ye. M te konn tande y ap bay nan televizyon pou kowona ki tan moun ki mouri, kounye a yo pa bay sa ankò. Mwen m pa ka ba w vrèman desizyon de kowonaviris menm. Monchè, m santi m vrèman dezole nan moman la, papa. Ou konn televizyon m gate lè sa yo menm. Moun pa ka jwenn minit achte pou fè entènèt pou konn sa k ap pase sou tè a. Fè ke m ka di bèy la vin annègdan, bèy la vin tèlman egzajere pou mwen nan moman la. Televizyon m gate nèt, m pa konn kisa m fè, m gade anwo, m gade anba, m pa wè kisa m fè. Leve kouche nèg. Monchè, anfen, brother. Non, kowonaviris sa, pa gen moun ki ka bon. Vrèman desizyon m ka ba w la se nan men Bondye. Monchè, m pa wè yonn nan nèg yo menm. E nèg yo, lòt nèg yo, ou pa wè yo? Monchè, depi maten m di m chita la nan lakay la, m pa wè pèsonn non nèg ki vin nan baz la menm. Ayayay. Bon, menm domino a te la, se andedan m pran l mete nèg. Nèg, piga w koute nèg ou nan jwe domino non menn, paske kowona pa yon jan menn, pa kowona nan bri a nèg. Piga w koute nèg pou nan jwe domino pou w rete twò pre avèk nèg pou yo bay pwoblèm menn, paske li pa bèl menn. Bon, pwoblèm ki pase, m pa tèlman bay tèt an pwoblèm pou bay kowona sa non menn. Sa k ap fèt, mesye? Ah, monchè, mesye. Non, mesye, m pa ta dwe fè sa non. Men tout nèg yo parèt yon sèl kou. Men tout nèg yo parèt yon sèl kou la. Chèche yon mèt parèt, men mèt mwen an, men mèt mwen an. Jay pap ka chita la? Non, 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 pito m chita atè. Chita la nou kwè. Non, non, m pa ka chita menm kote avè w. Kòman? Ebyen w a vle fè echanj plas? Non, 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 non. Nou pa ka chita ansanm. Poutèt yo pa pèmèt moun chita nan plas moun. Non, monchè, sa pa anyen, monchè. Sa pa anyen, monchè. Ou ka chita, monchè. Ok. Pèmèt ba mwen. Se pa tè la, mèt. Ou pa mèt miche, sa w panse nou sot fè la menm? E pa de byè nou sot koule la non menm. M pa ka pale avèk ou, mwen. Sa k gen la? Pa de, a ou konnen nou la nan koze. Koze. Monchè, pwoblèm ki pase, tout afè m gate nèt, televizyon m gate. Bon men menm, sa k pase w? Ou pa janm pase bò isit la menm, sa k pase w? Monchè, se pa fòt mwen menm. Konnen, nan moman an, m raz. Konpouta dòl mwen te gen pwoblèm men. M te fè yon soti, men malgre bagay yo rèd, m te soti pou m wè si m te ka jwenn yon nèg, yon espesyalis pou ede m wè. Sa konpouta dòl. Monchè, gon lòt bagay ankò ou pa konnen. M jwenn misye ap plenyen la kòmsi k ap pale li sèl li. Pou yon kesyon kowonaviris. Li bezwen yon moun pou bay yon konsèy de kowonaviris. Kisa w wè nan sa menm? Frè, sa m ta di la, kolonabilo, sa m ta di, kolonabilo a, e gen anpil moun k ap di se an Chin maladi a soti, se Chin yo ki vin avèk maladi a nan peyi a. Men, daprè mwen menm, daprè tèt pa m, daprè panse pa m, daprè etid pa m, m fè yon lòt panse. Poutèt, pa genyen remèd pou kolonaviro a. Kèlkeswa, pou yo ta jwenn yon remèd pou kolonaviro a, fò yo ta pran nenpòt 5, 6 an, pou yo ta pran, oubyen yon ane, pou yo ta jwenn yon vaksen pou sa. Men, m vin kalkile yon lòt bagay. Lòm fè twòp krim. Lòm fè twòp krim. Lòm ap touye lòm. E yo pa respekte Bondye. Labib di yon pawòl. Labib t ap pale de 7 plè. Nan 7 plè Labib t ap pale a, sanble se nan plè yo kòmanse tonbe. Lòm fè twòp krim, twòp mechan, Bondye ap frape yo, ap touche yo pou yo ka rekonèt Bondye. Se sa k fè pa gen remèd pou kowonaviris la. Poutèt Labib t ap pale, lè plè yo kòmanse tonbe, pa gen moun k ap jwenn ni vaksen, ni konprime, ni anyen, ni espesyalis, tout moun ap rete, ap rete je ap gade konsa, ni prezidan youn p ap ka di anyen. Eskize m wi frè. Nou te mande w yon konsèy pou kowonaviris, men nou pa di w preche pou nou, preche pou nou non. Men non, se daprè Labib. Nou pa nan Labib la. Non, se daprè Labib. Ye, poutèt se nan plè yo kòmanse tonbe. Se e sa ki kowonaviris la. Se yon sa m vle fè nou konnen, tout pwoblèm nan la a ki ban m tout pwoblèm sa m andedan vye bout kay la la. Ou konnen m pou kò m nan vye bout kay la. Vye malerèz la depi Bilou antre, li di pap rete, l ale, l ale. M pa konn si l anwo, m pa konn si l anba. Mwen sèlman ki la. So, m panse ke nan moman la, m vrèman tris bèy sa. Men, m mande w yon konsèy, m jis wè e preche w ap preche. E jis notis ou tande sou televizyon ke m ap mande w, paske w ka gen televizyon la, pa m nan gate, telefòn mwen gate. M pa ka moute sou okenn rezo sosyo. Ou konprann sa m di w la? Ah, ok. Dja, sa m di a, e nan mitan repons lan li ye wi. Nan mitan kesyon w fè m nan li ye. M ap ba w yon ti kal, eskize m, m ap ba w yon ti kal. Apre 30 mwa sa, gen 5 jou an tou li ankò pou nou soti nan kwarantèn, nan karantèn nan, wa konprann. Ou konn nan Ayiti ou soti, ou pa konn pale sa. Syèk m tande karantèn sa, syèk m tande karantèn sa. Apre 30 sa, gen 5 jou ankò. Karantèn rete toujou? Mesye, bon mesye, m lage m. Ou konn konbyen jou ki rete la? Yo mete 17 jou sou li. Ankò? Se 17 jou yo mete. Antouka, si w pa genyen moun ki pou kore w, monchè met sa met jenou atè priye Bondye, an nou tout konvèti. Pa bezwen konn anyen la. An nou konvèti, petèt Bondye ap di yon mo pou nou. Kòm nou di m, nou di m, mwen m pa kwè paske m pa wè avèk de nawè m ni m pa tande avèk de dondon m. Ou konn sa m di w la, nou di m ke m kwè. So, men, sè ke mwen menm, depi apati de jodi a, domino a m pap mete l deyò menm ankò. Tout nèg rete lakay ou, pase bèy la pa ka karantèn toujou. Non, nou pa gen pwoblèm non. Bèy la e 80 tèn kwè li ye kounye a. Enben pa gen pwoblèm, ja vire m ale menn, tchou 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 tchou. Mwen gen tout vye bagay se vre men pa yo menm. M pa tchit, èske tchit m ye? Men pa yo ki vin a maladi a nan peyi. Non mwen pa konn manje. Kounye a malere yo grangou ap tchwe yo la wi. Grangou tèlman ap tchwe malere yo la son lòt bagay. M ap manje, m ap bwè. Ou vini la m pa fout yon trak menm. Ah, ou konnen w pa konnen m. Nèg kot w ap manje kounye a bouch ou pa kole a bouch ou pa bwè nan menm boutèy avèk nèg kounye a. Konnen w pa konnen. M ap fout jwi lavi m nan vye bout kay m nan. Lè malere a t ale, li panse son mal li te ye, yon ben li te ye pou mwen. Yon ben li te ye pou mwen. Konnen ou pa konnen. M ap jwi lavi m. Kite m woule swèg mwen, kite m jwi lavi m.